Si sa m ap viv lan pa reyalite, si e nan dòmi m ye, kite mwen reve. Ke cheri, w ap manifeste nan brain mwen. Then baby, Lanmou ban mwen yon garanti devan lèzòm, m pa pè pouse kò. Chak fwa m gade w m pi obsede nan pwoblèm ou m ap kole zepòl. Di m p ap renmen ankò. Cheri, ou se, ou se love mwen jiska lanmò. Yo, sa k ap fèt YouTube, mwen channel tout moun. Hey YouTube. Yeah, jodi a vin ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou, nou ap di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki deja abòne ansanm avèk nou. Si ou poko fè sa, pa bliye pou ka fè sa kounye a, pou ka abòne ansanm avèk nou. Jan nou ka wè nan kòmansman videyo an, medam yo mete mizik, yo fè konnen ke yo ap byen pase. Mwen menm, m te ka danse tou, but lè m gade senti m, like, m pa ok, m pa ok pou danse. So, Sa fè w pa ok pou danse? Really, sa fè w pa ok? An men chale ou Mackenzie ka danse. M pa renmen mizik m ap byen pase, akoz m pa byen pase. So, si n ap gade je m, n ap wè je m. Ou pa byen pase. Wi, ipokrit, pou jan kontan pale an, pou jan kontan e pou pa byen pase. Non, m pa byen pase akoz, like, Gade jan l fè, m pa byen pase. M pa byen, m pa byen pase. M pa byen pase, paske. Non, se kontantman ki fè l pa byen pase. Ou konnen lè w tèlman kontan ou vin yon jan fremi. Ok, n ap di moun yo abòne ansanm avèk nou. Si w poko fè sa, epi n ap di, pa bliye pou kapab abòne ansanm avèk Princess Liline, si ke w poko fè sa tou. Epi nou ap di, jan nou kapab di ansanm avèk tout moun nan kòmansman videyo an, nou kapab wè ke li gen de medam yo ki te ap danse. Mwen menm, m poko danse, so, m fon de tire. N ap sòti et li pou l danse. Non, m fon de tire. Yeah, n ap di moun yo, jan nou kapab gade videyo ke nou vin ansanm avè l jodi an, m kwè nou gentan gen ide akoz ke anpil moun mande pou nou te kapab fè videyo sa pou nou te kapab fè reyaksyon sou challenge ki te fèt ansanm avèk Blondy Ferdinand ke nou te ladann. Nou, Blondy Ferdinand resi bay rezilta, yon rezilta ke nou pa t, nou kite m la, nou pa janm di yon mo non. Ok, ben, pou nou kapab kòmanse nan kòmansman istwa a, kòman nou te fè pou nou te kapab patisipe nan challenge lan, epi kisa ki te vin pase lè nou patisipe nan challenge lan, epi kounye a kijan w santi w. So, yon entwodiksyon, yon devlopman avèk yon konklizyon. Kòmanse byen. Yeah, so sa e genyen nan videyo an, lè Blondy t ap fè challenge sa, jan l te ye nan nou menm, m te wè videyo an lage, m Non, men, depi anvan videyo a lage, ou te gentan gen, ou te gentan Non, pale de lè videyo a lage, paske like, videyo a te lage lè m te vin panse a, paske videyo Blondy a lage a tout videyo. Mizik la lage a tout videyo, so e nan videyo an. Yeah, m te ap travay, m te ap travay, pandan mwen ap travay, mwen te, nou konnen m fè travay, mwen kondi nan travay mwen, sa vle di mwen lib, m ka gade whatever sa m vle nan lè m vle. Lè m gade videyo an, m te gade videyo Blondy an, m te di ok, wow, mizik lan bèl, videyo an bèl, but mwen te wè bokou plis, m te di ok, m panse mizik sa a li te ka pi bon wi, si tankou Blondy te gen ide pou l te fè yon challenge. Mwen di sa nan aswè, m tou di madanm mwen, nou pral fè challenge videyo sa a. M te gen pati pat lan, m te renmen l anpil, kote ki ap bre pat ansanm nan. M te di, m pa t konnen like, ki èske m t ap konfòtab avè l non, paske ou konnen, m gen 5 an madanm mwen, sa vle di, m gentan, yeah, sa vle di, pati pat lan, m te gentan konnen li pa t ap fasil, paske, Oh my God. Like, Blondy ka gon bouch, like, the perfect karaoke avè l, so, e sa fè m te di, ok, like, ou fè se gade m, paske m pa ka di mo an. Ok, moun yo konprann, moun yo konprann. Yeah, m te di konsa, pou pati sa m renmen l, e m te renmen bann pati nan videyo an. Kounye a m te di, n ap fè challenge avè l pou nou mete sou chanèl pa nou. Epi kounye a, nou fè challenge lan vrèman. Lè m gade nan demen, Blondy tou vini, li di konsa, li gen yon challenge ki pou lage. Kounye a m di, wow! M di, so li panse m jan ansanm avè m akoz m te gentan wè challenge lan ta te merite fèt pou mizik lan. Epi li menm li vini ansanm avèk menm ide an. Kounye a, li vini ansanm avèk challenge lan. Kounye a sa nou tou di, nou te gen yon bann lòt ide, wi. Nou te gen ide, nou te gen videyo kote nou te gentan ak, kote, jan nou te wè nou gentan achte cheve pou nou ka fè, te vle fè D-Perfect, epi li menm li t ap fè Blondy. Nou te fè tankou yon movie. Epi, lè kounye a nou vin wè l di sa, epi nou tou di ok, n ap pran ti bout sa yo nan videyo an, pou nou ka voye ba li, pou nou ka patisipe nan challenge lan. Lè nou vin voye videyo an ba li, li pa janm poste l. Tout moun, lè n vin di sa sou YouTube, tout moun ap di, ap plede takinen l chak tan. Poukisa w pa poste videyo an? Kounye a nou vin ekri Ralph Douce. Nou di Ralph Douce, nou men videyo nou, nou voye bay Blondie, l ap poste l. Ralph Douce di ok, nou pral fè l poste l kounye a. Epi lè nou gade, jis sa pran yon bann tan, videyo an vin. Yeah, a la dènyè minit videyo an poste. Oh, gon bagay ki di konsa wi, sa ki dènye ap tounen premye. Yeah, so li poste videyo nou an an dènye, like. Yeah, so li poste videyo nou an. Bon, menm sa se yon bon pwovèb li ye, pale verite wi. Bon, se fransè a m wont bay, paske m bliye ki jan yo di fransè a tou. But nan dènye jou an, moun ki te dènye a se li menm k ap vin premye. Se konsa bagay lan di. I mean, timoun, m te soti pou m pa bay pou afè challenge lan pou rezilta a. M t al achte yon bagay epi manman rele m. Manman di konsa, oh Blondie lage rezilta a wi Reina premye. Gade m fè yon sèl bri nan lari epi m te menm pote sou Instagram tout bagay. Tankou m tèlman kontan menm si se pa mwen k pataje ladan tankou m ta di w depi Mackendy and Reina rive yon kote Liline rive tou. Yes, se verite, like, tankou depi nou rive yon kote li toujou, li toujou yon moun, li toujou yon moun ki kontan pou tout sa nou fè, e youn nan rezon ki fè w ap wè Reina an koup li chwazi ret single. Sa vle di, depi nou rive li konsa. W ap wè nou gen pitit, li pa genyen pitit. So, tout bagay nou fè, like, li toujou satisfè ansanm avè m. Li toujou ap veye nou nan tou pòt lan. Li, tout, non, sa, vrè story. Anndan menm bagay lan, tout bon, tout bon. M sonje lè Princess Lynn fenk vin rete ansanm avè nou, ou konnen se avè nou li rete, fò m modifye sa. Lè l fenk vin rete ansanm avèk nou, lè sa a li te New York, kay li rete an, moun yo pa t apresye l, so, li te oblije vin. Nou di ok, ou ka vin jwenn nou Philadelphia. Ban m bay istwa a Lynn. Sa, vrè istwa. Lynn ap travay ansanm avè m nan Amazon. Lè sa m te nan Amazon ap travay. Kounye a, li ap plede di yon chan pawòl de nou. Kounye a, like, m pa ka konprann pawòl. Epi, annapre, kounye a li vin ap di nou, o kijan l wè nou. Sa vle di Lynn nan laj wè Lynn ye la, Lynn toujou ap veye moun nan twou pòt. Sa vle di. M sonje lè m t Ayiti tou, yo te konn ap dekouvri. Mackendy te bay sèks nan dekouvri an wi. Epi m te pran yon kout pòt nan fronten, tankou m renmen gade moun. E sa fè l tou gen chenèt. Yeah, sa vle di li son moun ki konsa, but n al di moun yo, sa n te pwomès ansanm avèk moun YouTube pa nou yo. Ok, so pou mwen kapab kòmanse nan istwa pa m nan, sa te yon jan, sa te yon jan fristre m anpil lè tankou m wè Blondedy Ferdinand te di konsa, l ap bay rezilta challenge lan nan yon jou dimanch, epi lè m gade yon mwa pase l pa janm ba li l, e mwen son moun ki apresye Blondedy anpil, E lè l pa bay videyo sa, sa te yon jan fristre m paske m di konsa l ta sipoze mande nou eskiz oubyen yon bagay kèlkonk. Gen lè m pran m pran Blondedy Ferdinand yon fason epi mwen li pa pran m pou moun ki fè l pa li pa pale de sa. So sa te yon jan fristre m, m pa kache di sa. So m ap di yon gran mèsi ansanm avèk Blondedy Ferdinand paske li te ban nou opòtinite sa pou nou te kapab patisipe nan challenge lan. Nou kontan paske nou se premye moun ki genyen challenge lan. E m ap di mèsi ansanm avèk tout team li an tou. E mèsi ansanm avèk tout tout moun ki te vote pou nou. Epi tou Black Doudoune ki te ede Blondedy Ferdinand wè videyo an. Epi tou Angel ansanm avèk Fafane. Lè rezilta a lage ki te ekri m pou l te ka fè m wè rezilta sa. Plus Liline ki kanpe tankou yon stupid nan lari a ki di anmwey sè m premye. Moun yo ap gade m kòm tankou m ta di w sa l ap di la. Sa e gen nan videyo an. Princess Celine li se moun ki te toujou ap chofe. Like map di, map di mèsi. Map di mèsi ansanm avèk chak moun ki tap gade ti videyo sa. Map di nou nou se yon moun ki toujou goumen pou sa kote nou vle rive a. Menm si nou pat premye pou mwen nou tap toujou number one. So congratulations! Non, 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 m pa vle chante. Yeah. So congratulations and mèsi avèk tout moun ki toujou sipòte Marckendy and Reina. Mèsi, mèsi anpil menm si ke m pa an kou, m pat patisipe ladan, but tankou se mwen ki patisipe tout kote yo rive tankou se mwen menm ki rive la tou. Yeah, n ap di moun yo, n ap di on like, whatever gason k pral koze avèk Princess Celine, tou met nan tèt ou ke si w pral renmen ansanm avè l, sensèman, pa gen nan tèt ou pou anpil tan, Akoz depi nou rive, li rive tou. Sa vle di, sa vle di li pa bezwen sa. Nenpòt sa w ayy. Oh my God. Yeah, n ap di moun yo, n ap di moun yo, mèsi avèk chak moun ki gade ti videyo sa. Non, nou poko fini ansanm avèk moun yo non. Kòm nou te deja di, depi tankou nou genyen nan konkou an, se moun yo ki genyen tou. So, lè ke Jodi a n ap fè videyo a, se yon jou, ki jou jodi a ye? On jou jedi? On jou jedi, so, demen si Dye vle n ap pale ansanm avèk Blondedy Ferdinand. Lè ke nou jwenn lajan, n ap pataje lajan sa a ansanm avèk abòne nou yo. Yeah, n ap di moun yo, jan n te di deja, depi n genyen nou genyen tou, so n ap di, pou anpil moun ki ansanm avè nou, nou gen pou nou ka fè giveaway ansanm avèk, paske nou pa vle sèl, nou pa vle genyen pou kont nou, nou vle, pantalon move wi. Non. Li tou pral nan tou pòt la. Yeah, pantalon an ouvri. Yeah, n ap di moun yo, n ap fè giveaway ansanm avèk kòb, e pa avèk. Si nou wè nou poko fè giveaway a, konnen nou poko. Konnen nou poko jwenn kòb lan, so nou deside pou nou ka fè giveaway akoz ke nou pa vle gen. Moun yo, n ap di moun yo, n ale, n ale tout moun, mèsi anpil paske w te chwazi pran yon tan. Gen anpil moun ki ap ekri nou, nou pa t menm panse moun sa yo te konn wè nou, nou wè yo ap ekri nou, y ap di yo te vote pou nou, nou ap di mèsi avèk ou menm ki te vote pou nou, n ale, epi n ap di nou swete w genyen nan giveaway ke nou pral fè an. Akoz like nou tout genyen. Menm si w pa genyen tou nap di w veye nou lòt fwa n patisipe ankò pou w ka vote nou. Blondie ap fè yon dezyèm konkou al enskri si nou enskri map vote pou nou ekri m lè pou m ka vote pou nou paske m anvi vote pou nou tou pou m ka fè nou genyen. Nou ap patisipe nan sak pral fèt lan but nap vote pou nenpòt moun ki patisipe ladann nan. So n ale tout moun. So pran chans pa w, pran chans pa w, ou pa janm konnen jan li di an ou kapab genyen nan konkou an. Epi si w pa konn kijan pou w ka genyen, nou ka, ou ka toujou ekri nou paske nou gen, nou gen yon moun nan Philadelphia ki gen yon ti badji, nou ka envite w ansanm avè l. Oh my God! Oh, se klè sa w ale? Wi, oh, se pa bò kot. Ah, non, n ap di moun yo, n ap di moun yo, n ale tout moun. Bye. Nou swete w genyen. Epi nou swete Princess Celine tou, li genyen. Oh my God, a gen ki nèg? Ou di depi nou gen yon, se n ale tout moun. M ap bwè byè, m ap kale kò m, m ap fè fèt, m ap pran plezi m, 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 ha! Gade, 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 m ap fè kisa? M ap byen pase, m ap byen pase, m ap byen pase, m ap byen pase. N ap kale kò m. M ap byen pase, m ap byen pase, m ap byen pase. Se bò kote w mwen vle rete pou m pase tout jounen. Chak jou m renmen w plis. Chak fwa w gade m pou jan w ban m love m pa janm wè chagren. Non m pa janm tris. Tout fado panse sou do m li ye. Baby ak ou m ap panse sa k fè m domine.